Bonjour, bonsoir tout zanmi m yo, mwen kontan retwouve nou e byenvini sou chanèl pa nou an. Se avèk nou Bèl Vach. Mwen espere nou te pase yon trè bòn semèn e mwen toujou di nou, depi nou anfòm, mwen menm mwen an plèn fòm. M ap pwofite di yon gwo mèsi ak tout moun ki te abòne yo ak chanèl la, ki te pataje, ki te like, ki te motive zanmi yo vin swiv chanèl sa. Yon gwo gwo mèsi. E mèsi pou tout kòmantè nou yo ki ankouraje m anpil. E pou moun ki poko abòne, ki poko swiv chanèl sa, m ap envite nou vin fè sa. E pa bliye, peze ti klòch la pou nou pa rate ankenn videyo. Nan moman m ap fè videyo sa, mwen konnen gen anpil nan nou ki rete konfine lakay nou. Men gen anpil nan nou tou ki kòmanse reprann aktivite nou ti kras pa ti kras, ki al travay, ki reprann aktivite de tou lè jou, e tout bagay sanble ale pou le mye, pa vre? Men fòk nou pa bliye, pandan bagay yo sanble miyò a, viris lan li menm li kontinye ap fè ravaj. Donk pou sa, nou bezwen toujou kontinye pwoteje tèt nou. E kòm nou konn prensip yo deja, se lave men nou, rete a distans, pwoteje tèt nou. E lè nou sot nan lari, nou bezwen retire rad ki te sou nou yo pou nou kite yo deyò, solye nou, pou yo lave pase solèy. E pwodui nou achte yo, nou bezwen lave yo depi deyò anvan nou rantre lakay nou avèk yo. Donk, n ap kontinye mete tout prensip sa yo an aplikasyon. E youn nan bagay tou, fòk nou pote yon mask pou nou pwoteje tèt nou, ki pou kache nen nou, vizaj nou, piske viris la li itilize rantre sa yo pou l antre nan nou. E fòk nou akonpanye mask sa tou avèk yon linèt, paske zye nou tou se yon pòt dantre pou viris la. Donk, ann kontinye pwoteje tèt nou. Se sa k fè jodi a, mwen fè ti videyo sa a pou m kapab montre nou kòman nou kapab fè yon mask pou nou pwoteje tèt nou lakay nou, menm si nou pa genyen machin a koud. M konn medam yo renmen fè bèbèl, yo bezwen mete rad ki ale avèk mask yo, yo bezwen fè bèbèl. Donk, mwen fè ti videyo sa a pou nou jodi a, pou nou fè yon mask ki kapab pwoteje nou tout pandan nou toujou rete bèl. Donk, m ap envite nou pou nou rete branche, nou pral prepare tout afè nou pou nou fè mask la. Piske kounye a nou gen tout materyèl nou yo, nou pati pou videyo nou an. Pou m kòmanse, m ap etale tisi mwen an. Mwen ap etale tisi a alanvè de fason pou m ka ekri sou li, pou li pa sal lè m pral kòmanse travay. Yon fwa ke tisi m nan li etale, m ap itilize asyèt mwen an pou mwen fè yon wonn. N ap fè wonn nan. Ok. N ap fè yon dezyèm wonn pou nou kapab jwenn bòdi lè n ap fè kouti nou an. Men, lè n ap fè kouti an, l ap koud apati de premye wonn lan. Yon fwa ke nou gen wonn nou an, nou kapab pase a dekoupe tisi nou an. Yon fwa ke nou genyen wonn nou an, n ap repliye l. N ap ba l yon premye pli an de. E yon dezyèm pli an kat. Yon fwa ke li repliye, nou kapab koupe tisi nou an fè kat pati. Kounya la, nou genyen kat mòso tisi. Nou pral itilize de pou nou fè anndan mas nou an. N ap itilize de lòt yo pou nou fè mas la. E kounya la, n ap bezwen de mòso pelòn nan fòm tisi nou an li dekoupe a pou nou kapab travay. Donk, n ap dekoupe pelòn nan sou fòm tisi nou an. Lè mwen fin trase pelòn mwen an, pou mwen kapab distenge kote ki pral chita sou nen an avèk kote ki pral nan manton an, m ap rantre de 1 santimèt nan yon bout, nan yon ti bout nan pelòn mwen an. M ap antre de 1 santimèt. E m ap trase koub mwen an rive ladan l. Sa vle di mwen fè yon ti rantre. Sa ki pral pèmèt ke maskon an byen chita nan manton. E yon fwa ke mwen trase l, m ap plase pilòn mwen an sou tisi nou an, sou 2 mòso tisi dispoze alanvè. 2 mòso dispoze alanvè. Donk, n ap plase pilòn nan chak kote. Youn devan, youn dèyè. Yon fwa ke nou fin dispoze pilòn nou an sou tisi nou an, donk nou pral pwosede avèk kouti la. N ap koud nan quart de cercle nou te trase a. N ap fè kouti la. Pou nou koud, n ap fè egwi nou an pwen pa pwen espase de 1 demi santimèt pou pwen nou yo pa laj, pou kouti nou an ka byen sere. Si nou gen yon woulè koutiryè yo konn itilize lakay li, nou kapab itilize woulè a tou pou nou fè kouti. Nou pral kòmanse avèk kouti nou. M ap mete premye pwen mwen an. Mwen espase li de 1 demi santimèt. E si nou vle pou kapab gide nou tou, nou kapab trase l. Ok, mwen fè premye pwen mwen an, m ap kwaze dezyèm pwen an sou li e m ap sòti egwi mwen an pi devan de 1 demi santimèt. Ok, mwen sòti egwi mwen an pi devan de 1 demi santimèt. Donk mwen note sa pou nou paske se pa tout moun ki itilize egwi vrèman pou yo koud. Ok, donk sou dezyèm pwen an, m ap kwaze ankò pou mwen sòti pi devan, ensi de swit. Chak pwen ke mwen fè, m ap fè premye pwen an, e m ap kwaze dezyèm nan sou li pou l al sòti de 1 santimèt pi devan. E se konsa mwen pral fini kouti mwen an. Note, n ap fè pwen an, n ap kwaze li sou premye pwen nou an, e n ap sòti li de 1 demi santimèt pi devan pou nou fè kouti nou an, pou nou kapab reyalize kouti nou an byen sere. Pou nou fè diferans lan, n ap antre kouti nou an nan nivo nou te trase l la pou babin nou ka byen chita. Yon fwa ke nou fin koud, nou fin koud mas nou an nan nivo nou te trase a, nou pral netwaye surplus ki rete nan tisi anba. De fason lè nou vire l alandwa pou l pa fè douk ladan l. Donk nou netwaye l, nou retire pati ki kapab fè l fè douk la. Yon fwa ke nou fin koud pati siperyè mask nou an, nou pral koud sa ki pral sèvi l jipon oubyen anndan mask nou an kounye a, menm jan nou te koud mask la. N ap toujou rantre li pou nou kapab jwenn pati ki chita sou manton an. Double nou an li fin koud kounye a. Menm jan nou te netwaye mask nou an, pati siperyè la, nou ap netwaye doublure lan tou. Pa bliye pou l pa fè douk. Ok. Kounye a la, n ap tounen mask nou an nan dwat. Ok. Sa, se pati ki pral sou nen an. E pati nou te antre ladan nan, se li ki pral nan babin nan. Kounye a nou fin vire mask nou an, piske nou vire li lan dwat, nou kapab mete jipon an ladan. Jipon an, n ap ajoute l ladan alanvè, paske lè nou ouvè l, l ap vin pran fòm li lan dwat. Ok? N ap ajoute l. Donk, pou li kapab byen chita nan kouti yo, kouti nan kouti, n ap veye ke pwen yo oubyen tras yo chita ansanm. Epi, n ap ba l arèt avèk epeng ti tèt. N ap ba li arèt. N ap ba li arèt o nivo de kouti yo, pou yo kapab chita kouti nan kouti. Ok, n ap asire nou ke nou byen ba li arèt. Yon fwa ke nou fin ba li arèt, ok, kounye a la, nou pral kòmanse koud bòdi mas nou an. Nou rekase li youn sou lòt. Nou byen rekase l. E nou asire nou ke li kouti nan kouti. Epi nou ba l arèt avèk epeng. Yon fwa ke nou ba l arèt, n ap kontinye repliye pati an. Dabò, n ap repliye pati siperyè la avèk pelon an. Nou repliye l de yon demi santimèt. Nou repliye pati siperyè la avèk pelon an. Nou byen rekase l. Answit, nou repliye jipon an oubyen doublure la a menm nivo a e nou rekase l sou li. Nou mete l chita sou li. Ok? Mete l chita sou li, men fòk nou asire nou ke yo a menm nivo. Yon fwa ke nou asire nou yo a menm nivo, nou pral pwosede ak tache yo ak epeng ti tèt, de fason pou nou pa pèdi yo lè n ap fè kouti la. Yon fwa nou fin repliye tou lè 4 bòdi yo, e nou rekase pwent lan rantre, pwent ki sòti pi pwenti an, nou kapab plase elastik nou an ladan li. N ap plase elastik nou an, pa bliye elastik lan li 22 santimèt. N ap plase 2 bout elastik nou an nan chak pwent yo. Ok. N ap toujou epengle li pou nou ba li arèt. Pou lè nou pral fè kouti lan pou li pa ba nou pwoblèm. E n ap fè menm jan pou lòt bò a. N ap tache l epi. Yon fwa ke nou fin plase elastik nou an, nou byen epengle l pou li kapab rete nan chak bou yo. Ok. Kounye a nou kapab kòmanse koud mask nou an. N ap koud li menm jan nou te koud devan mask nou an. Se toujou 1 demi santimèt despas. Nou fè yon premye pwen ak egwi nou an de 1 demi santimèt. Ok. Pa bliye fò nou bay elastik yo arèt, fò nou bay fil nou yo arèt pou yo kapab, kouti lan kapab sere. 1 demi santimèt premye pwen an, epi nou kwaze dezyèm pwen an sou li, nou vin sòti li pi devan de 1 demi santimèt jiskaske nou koud tout bòdi mask nou an. Yon fwa ke li fini, nou kapab fè nenpòt akseswa ki byen asòti avèk mask nou an. Sa se yon zanno ke mwen fè pou m mete avèk li. Nou kapab fè sak, bous, chèn oubyen braslè ki byen asòti avèk mask nou an. Pou nou kapab byen kwokèt la, mask nou an li prè. Donk m ap tann nou tout, nou fè mask pa nou an. Pa bliye, pa sòti san mask nou e linèt nou pou nou pwoteje tèt nou. Meyè remèd lan se pwoteksyon dabò, se prevansyon. Donk jodi a nou aprann fè ti mask nou lakay nou, ke nou ka mete, nou ka fè plizyè koulè pou byen asòti avèk rad n ap mete yo. Donk, pa sòti san nou pa pwoteje bouch nou, nen nou e je nou, tout pandan n ap kontinye lave men nou, kenbe distans nou e rete lakay nou si posib, pa sòti san ke nou pa nesesite. E kounya nou pral pase a leseyaj. Medam, m konnen nou renmen ti makiyaj nou, nou toujou panse si nou mete mask n ap bare bouch nou, donk wouj a lèv nou yo p ap byen parèt. Pwoteje tèt nou. Nou toujou trè bèl menm lè nou genyen mask. Il suffit ke nou fè mask nou yo byen. ventile. Donk, mwen te kontan ansanm avèk nou. Rete an vi, rete an sante e n ap wè pou pwochen videyo nou an. Ciao! Je vous love.